Kounye a la, lapli ap tonbe, pa vre? Ou pa wè kiyès pou ekri, madanm mwen pou vin ekri. Wè, ou tande yon gwo bout loray ki fèt. Kounye a w ap vin ekri madanm ou frèt pou vin chofe w, men. Bon, kounye a lè l vini pou l al chofe w lan, e mwen menm? Hein? W ap voye Uber vin pran l. Mwen menm, m kanpe deyò a la tou. E tenn m ap tenn Uber w lan pake deyò a la. Kwè si m pa fout plat kawotchou machin nan. M tande oh pou l vin jwenn ou. Oh bay mari l ti polis pou l dòmi. Pa gen sa l ban m la m ap pran. Menm manje l fè la m p ap manje. M tande oh bay mari w ti polis vin jwenn mwen. Kounya pou l fè m dòmi kounya la pou l al jwenn ou mwen pou m rete nan fredi an. Ou poko konn sa w vle. Ou gentan pase pwa frè m. Ou gentan pase pwa enben degaje w al fè Dieu seul me voir. Men e pa jodi an, e pa sa w ap jwenn nan. Ou vin jwenn ou. Men nou derespektan, nou pa respekte madanm moun. Oh! Se fè respè nou mesye, fè respè nou.